Bsap te pale voye slogan ban mwen. Wè jan Bsap t ap pale voye slogan ban mwen. Tout peyi gen leta, Ayiti gen kras kaka, an Ayiti gang se fyète avèk DJ Fils-Aimé. Medam e mesye la fami kouman nou ye? Pran ti chèz ba w, nou pral pote pou ou tout enfòmasyon k ap fè aktyalite nan moman sa. Se Entelijans TV News ki antre lakay ou nan lè sa. Si w fèk tonbe sou chanèl la, abòne, pataje, like, kòmante, di sa w panse, ou lakay ou. Medam e mesye, Ayiti ensekirite, e Plato Santral, bagay yo pa chanje, bagay yo pa diminye, bagay yo vin grav, vin pli grav de jou an jou, kote ke nou konnen, nèg 400 vòlè yo, 400 mawozo avèk nèg taliban yo, Jeff Golois nan Kanaran, kote nèg sa yo te mete popilasyon an deyò nan vil Mibalè sou konplisite leta ayisyen, pli presizeman, Premye minis lan ki se Alex Didier Fils-Aimé, se konplisite misye avèk lapolis, nèg 9 tèt ki nan gouvènman an, 9 vòlè sa yo, se konplisite yo ki mete popilasyon mibalezyèn nan, ikonpri Sodo, deyò lakay yo, kote ke ti bebe, moun kokobe, granmoun, nèg yo tire yo, e aprè nèg yo vòlè tout sa moun yo te genyen nan Mibalè a la machin, kamyon, tout kalite machin, yo bote tout sa moun yo te genyen nan Mibalè. Antouka, yè, medam e mesye, nou, moun ki sou rezo sosyo, nou wè kòman sa pase kote ke nèg yo ap eseye wè si yo ta antre Laskawobas, kounya pou yo ta pran vil Laskawobas, e nèg yo menm arive sezi 2 machin pou bakòp feray, bakòp feray sa se li menm ki bay nèg yo plis pwoblèm, ki met nèg yo atè, e nèg yo tire yon polisye, e nèg yo arete, m te kapab di yo kidnape yon ajan BSAP, nan moman n ap pale la, ki nan men nèg yo k ap pran swen, daprè sa nou t ap gade kote ke chèf gang Jeff Golois li menm li t ap poze ajan BSAP sa kesyon. Ebyen, bagay la konplike medam e mesye pou moun Plato Santral, kote ke leta salòp, leta sal sa, Fritz Alphonse Jean, san karaktè, san dinite, e ti nonm wouj la, ti grimèl la, kòman misye rele a, misye san dinite. Ebyen, lapolis li menm ki vann dinite enstitisyon an pou yo kapab pwoteje gang, lage pèp la ozabwa, kote ke pèp la ap soufri. E bò kote pa lapolis li menm, yo prezante kote près la, lapolis la li menm, li pa genyen, kòdinasyon près lapolis la, yo pa gen anyen pou yo di, men yo chache yon bagay yo lage la, kote ke yo mete avi de rechèch devan yon pak, dèyè yon pakèt moun, ke nou pral envite w gade, tande, pou wè si w konn moun sa yo, si se pa lapolis k ap fè afè li, paske lapolis p ap travay. E nou genyen tou Rosemond Jean li menm ki akize Claude Joseph, li di Claude Joseph ta dwe kondane, paske Claude Joseph, li pa di Claude Joseph li menm li patisipe nan asasina prezidan an dirèk ou endirèk, men se te Claude Joseph ki te premye minis ki te dwe asire sekirite prezidan. E medam e mesye, se pwen sa yo a divès lòt ke nou pral devlope pou ou nan jounal la. Ret branche, ret branche, nou pral fè w tande e gade sa k t ap pase nan Plato Santral yè, medam e mesye. Moun Mibalè yo, moun Mibalè yo, La Bastide, Trianon, Gran Boukan. Nou pran sa la. Men lòt la, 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 tou, tou fè sa. Men lòt la. Men lòt la, men lòt la, men lòt la. Men lòt bakòp la. Men lòt la, men lòt la. E 3 bakòp li te, bakòp feray, bakòp BSAP. Nou pran l. Nou pran yo, granmoun, nou pran yo. Ni bakòp feray, ni bakòp BSAP. Gen nan yè. Po, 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 po! Nou pran sa yo la, granmoun. An Ayiti, gang se fyète, avèk yo DJ Fils-Aimé. Aprè, m ap konn ki desizyon m ap pran aprè. Ou wè kote m ap di w sa, nèg yo rele m nan pwòp travay mwen depi yè m gen sèlman 500 goud. Ou wè nèg yo te pran 500 goud la nan men m. Wè jan Bsap t ap pede pale voye slogan ban mwen. Wè jan Bsap t ap pale voye slogan ban mwen. M kite l, m di si m gon tèt fè mal pou m achte konfli. Ya. Wè jan Bsap t ap pede voye slogan ban mwen, wè kòman m onèt, wè kòman m s on moun ki onèt. Pandan y ap trete m kriminèl. Monchè chèf la nan sa, bon mwen menm, m potko janm wè enstitisyon sa. Ok. M potko janm wè l menm menm nan. Jodi a w kwaze avèk yo. Premyè fwa m wè bagay sa. Sa vle di w konn ap tande yo pale w de Bobèl kamikaz, ou poko konn sa k te kamikaz la. E nou k Bobèl la gason m. Se premye jou m. E w maskara Lisifè. An pèsòn, yeah. Èske sa w wè a la w panse l ka gon solisyon si pa gen dyalòg? Menm. Ok. Kòman ou kwè, yo p ap kwè w non. Ou kwè peyi a ap kwè w? Non, ni tou e pa voye m ap voye moute. Leta pèpè a pa ka fè anyen nan sa m wè a. Yo panse yo ka fè, wi. Yo panse yo ka fè. Anben ok gason m, kounye a si w gon dènye mesaj w ap voye bay lòt nèg ki nan besap yo, lòt nèg ki nan brigad k ap tiye inosan paske m kouri dèyè yo Mibalè, m di yo m pa pral kenn kote, se pwoblèm moun tiye m inosan m genyen, yo di non bagay yo fè l yon lòt kote. Men yo koz m ap avanse pi lwen. E se pa sa ki te nan objektif mwen, m ap gade abitan yo k ap kouri. Gade jodi a e jou pou timoun yo ta konpoze. Ou la? Men se pa fòt mwen. Tout ap gen vyolans yon kote se sa m te di e m respekte mo m, m ap antre kote a. Depi vyolans lan e sou inosan l ap fèt. Wè nèg mwen yo k mouri an, nou pa gen pwoblèm non. Nan batay toujou gen domaj. Lè m voye nèg mwen atak yon kote m toujou konnen m ka gen nèg viktim. M pa pral m pa pral kouri al di m al vanje pou nèg mwen non. M vanje pou inosan k viktim. Se sa lalwa mande. M vanje pou inosan k viktim. Sa ka rive yon nèg mwen ka viktim tou pandan m jwenn moun ki te fè l la. Vanjans la ap fèt sou ou wi. Men m pa prale nan zòn nan pou m di e la nèg mwen viktim, m pral mache fè non. Nou pa gen pwoblèm. Kounye a si w gon mesaj w ap voye bay moun lòt bò a, ki mesaj li t ap ye? Monchè mwen menm mesaj m ap voye, m pa ka pale pale de bakòp feray la paske mwen menm se pa yon moun nèg feray yo e pa nèg m konnen. Ou konprann? Men sèlman ajan bsap parèy mwen yo, malere, nèg yo ap itilize an, m ap di nèg yo, sa k ta pou bon pou yo fè yon poze yo paske. Ou wè, ou wè verite a. Jodi a mwen menm m te gentan mouri la, m kite, m gen 7 pitit. E mwen k papa yo, manman yo pa lan anyen. E bsap ki t ap koz sa. Tankou lè w pase Mibalè, konbyen nèg a zam konsa w ka wè? Monchè m pa ka kontwole. M pa ka kontwole. Yo di y ap vin pran. E lè w rive Kanaran kounye a? Lè w rive Kanaran Kagolwa? Kòman w wè sa? E malerezman figi m te mare men lè m rive la a, sa pa anyen devan sa m pase nan wout la. Sa pa anyen. Ok. Devan kote m pase. Ah bon ok frè m. Yon sèl bagay w ap pèmèt mwen chèf Golois, m va di fanmi m, madanm mwen, pitit mwen yo pa tèlman bezwen enkyete paske kounye a la, avèk Jezi m pa mouri m lanmè chèf Golois. Ah bon ok frè m, pa gen pwoblèm. Li pwomèt mwen, li fè m pwomèt ke l ap ban m swen. Bon m pa konnen. Si tout fwa ke m pa mouri m panse m ap wè timoun yo kanmenm. Ou pap mouri frè m. Nou pa kriminèl menm jan yap di l lan. Epi mèsi anpil tou pou pasyans ou a tout atansyon. E m di tout lòt brigad ou gen la yo, m di yo mèsi anpil tou. Sòlda nou ye. Sòlda yo. Ya, sòlda. Nèg sa yo e bobèl kamikaz. Wi, m di tout nèg yo mèsi tou paske. Sa di wè nèg sa yo, e nèg yo k antre al pran nèvè ti radòtè wè k ap radote a, bò lakay li a yon glòt bò kòt yo deyò yon moto. Tout bosal sa yo wè la nèt. Dakò frè m. Gouvènman gang, lapolis gang. Lapolis Nasyonal Dayiti pa deside abandone batay pou trake gang kriminèl yo nan peyi a ak sila yo ki gen koneksyon ak yo. Se nan optik sa, Direksyon Santral Polis Jidisyè, dcpj, lanse avi de rechèch kont plizyè endividi pou enplikasyon prezime yo nan divès zak malonèt nan peyi a. Dcpj ap chache moun sa yo tout kote. Borgelin Brunel. Enfraksyon repwoche, asasina, tentative d'assassinat, association de malfaiteurs. Cadet Jean Junior. Asasina, tentative d'assassinat, association de malfaiteurs. Mercier Jean Vernet. Assassinat, tentative d'assassinat, association de malfaiteurs. Zéphirin Victorinov Alexander. Crime contre la sûreté intérieure de l'État, désertion, détention illégale d'armes à feu. Charles Jean Vitel. Crime contre la sûreté intérieure de l'État, détention illégale d'armes à feu, désertion. Jeudi Robaldo. Crime contre la sûreté intérieure de l'État, détention illégale d'armes à feu, désertion. Gade yo, gade yo byen wi, ou se manm aktif gang kriminèl, w ap finanse gang, kèlkeswa koneksyon gen ak gwoup teworis yo, lapolis ap rive sou ou pou mete w an. Ki a trè avèk Claude Joseph, agimantasyon Claude Joseph avanse yo kapab kòrèk, men sa pa anpeche ke Claude Joseph reponn enkilpe nan asasina Jovenel Moïse la. Poukisa? Se pa paske Claude Joseph enplike avèk zam ou di mwen pran yon moun li voye al touye Jovenel, men antanke premye minis, antanke chèf CSPN, antanke moun ki gen lajan entèlijans nan men l, li okouran Claude pa ka antanke premye minis epi chèf CSPN ou okouran y ap vin touye prezidan, prezidan mouri. Si ou ki li mouri, se swa ou konplis oubyen ou enkonpetan. E nan tou de ka sa lalwa ap sèvi kont Claude Joseph. Konprann byen wi. M pa di se Claude Joseph ki leve al touye Jovenel. Mwen menm pèsonèlman, yon mwa avan asasina Jovenel Moïse, m al chita avèk premye minis Claude Joseph sou asasina, sou menas ki pandje sou tèt prezidan Jovenel. Mwen Rosemond Jean, e m disponib, m vivan. Mwen gen dwa, mwen gen dwa padone moun ki vin touye Jovenel. Men m pap padone moun ki te la pou te sekirize Jovenel ki kite yo tiye Jovenel. Se nòmal tout moun gen dwa anvi touye yon moun. Men gon gwoup moun m angaje avèk lajan peyi a. Konprann byen. M vle pale pou moun ki ka konprann, konprann. Sa vle di, mwen gon chen, m ba l manje 24 sou 24 nan lakou m. M pran swen chen an pou kòm gadyen lakou a. Si yon vòlè rantre anndan lakou a, se pa tiye l tiye chyen an. Epi l rive, l rantre, l pran sa l te bezwen an, l soti. Se swa l bay chyen an manje. Chen an chita ap manje li pa fè travay li, ou di mwen chen an konn moun nan ki vin touye. Sa vle di nan ka Jovenel Moïse, se pa kolonbyen yo dabò m ap chèche, men m ap chèche kote CSPN, kote sa vle CSPN Jovenel ki te la sou Jovenel Moïse lan dwe reponn pou konplisite ou enkonpetans yo nan kad asasina Jovenel Moïse. Paske si mwen menm ki pa anyen ditou, Kòm senp sitwayen, mwen okouran gon pwojè, gen yon plan makab pou asasine koup prezidansyèl la. Mwen pa gade l pou mwen. M al rankontre premye minis lan nan biwo l. Mwen di PM, gon bagay la fò nou tande l, fò w tande l. Piske prezidan an pran n alalejè, men ou menm antanke chèf CSPN, yon nèg ki fè w minis afè etranjè, yon nèg ki fè w anbasadè, men Bondye tande m se pa. M di PM Claude, mwen rekonèt ou depi Inage n ap batay. Prezidan fò minis afè etranjè, anbasadè. Jovenel pa konprann dimansyon nan ki sa l ye. Paske prezidan Jovenel pran mesye ke l ap goumen yo kòm advèsè. Alòske mwen di Claude, prezidan, e kwa m di, m di Doktè Claude, prezidan pran moun k ap goumen anfas li yo pou advèsè, alòske moun ki anfas li yo se enmi. Advèsè a kritike sa w fè, li felisite sa w fè. Alòske nan ka Jovenel la, L ap koupe kontra, l ap retire lajan nan men moun, nèg yo pral konbine lajan an, y ap touye Jovenel si nou menm nou pa fè anyen. Li mande m sa nou ka fè. Mwen di l sa nou ka fè, estrateji, m pale avèk li, m di men sa pou nou fè, men sa n ap fè. PM Claude di, m ap rele w Rosemond. Ou konn ki, si Claude Joseph rele m, se pandan m ap pale avèk ou a. Ou konn kilè Claude Joseph voye yon moun vin kote m? Li pa voye yon moun vin kote m pou nou anpeche yo touye Jovenel. Li lè yo fin touye Jovenel, kadav Jovenel atè, kounye a l ap prepare chèche chap pou l al pran pou enstale nan palè. Kounye a moun li voye kote m nan se te Ignace Saint-Fleur, direktè BMPAD. Mwen di Ignace, ale di Claude pou mwen. Otan ke m pa gon aparèy pou m pase sou tout moun pou m wè kiyès ki touye Jovenel, Rosemond Jean yo pap jwenn kolaborasyon Rosemond, paske Rosemond ap rete pou fè rezistans, paske m te pwomèt Jovenel menm nan lanmò l map sipòte l. Sa vle di kisa? Wi, Claude gen dwa pa patisipe dirèk, men Claude kwè si Jovenel mouri li pral prezidan, li kite Jovenel mouri. Men sa pa senp, paske Jovenel, sa pa osi senp, paske Claude jwe yon wòl sekirite, chèf sekirite Jovenel. Ou konn poukisa l chèf sekirite Jovenel? Le fèt ke se li ki chèf CSPN nan, le fèt ke lapolis sou kont li, le fèt ke ISP, ISGPN, tout antite palè k ap sekirize palè yo sou zòd lapolis, si yo kite touye Jovenel, se lapolis ki touye Jovenel. Dabò jodi a, premye moun, tout moun sa yo teni dabò. Se premye moun ke lajistis dwe teni kont de yo, se ansanm. Ou imajine w, m te genyen mesye Léon Charles, direktè jeneral lapolis, nèg yo tèlman rekonpanse l, lè yo retire l lapolis, yo voye l nan OEA. Alòske se yon moun ki te dwe an gadavi. Ou pran mesye Frantz Elbé, ki deklare moun ki vin touye, moun ki vin touye Jovenel yo vin dèyè minisyon nan men l. Men Frantz Elbé pa yon kidam, pa vre? C'est un inspecteur police nationale. Yon enspektè lapolis, yo vin mande l zam pou al touye yon prezidan. Prezidan an mouri. Otomatikman, sa fè enspektè a enplike nan asasina a, paske non sèlman li pa arete moun ki vin mande l zam nan, li pa denonse l an menm tan. Ok? Sa vle di pou mwen menm, se ansanm de eleman sa yo. Tout moun sa yo, yo kite touye Jovenel pou yo fè plezi bòs yo. Yo te ni pou yo reponn. Sa vle di, ke Claude vini a 20 papye, 100 papye, monitè, se pa sa, se pa sa k pwoblèm nan. Kote w te ye? Èske w pa t gen lajan nan men w? Èske lapolis pa t la? Wi lapolis te la. Ki moun ki te la pou te bay lòd, pou te sekirize prezidan? Se te ou. Prezidan an mouri, otomatikman Claude kondane nan kad asasina Jovenel Moïse. An se ki a trè a kesyon Claude Joseph, an se ki a trè a pwosè, mwen menm jouskaprezan, pwosè Jovenel Moïse lan, pwosè a poko kòmanse. Tout sa w wè k ap fèt la, se pou lopinyon, se pou lagalri. Men veritab bouwo, veritab kriminèl Jovenel Moïse yo, jij poko tande yo, jij poko envite yo. Sa se youn. Des organisations de résistance pour Haïti Stable Démocratique, ke nou konnen angajman, soutyen, sipò ke nou pote nan kad batay k ap mennen pou ke prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis. Nou p ap fè bak, nou pa gen dwa fè bak, e okenn aksyon ni atak, kèlkanswa kote l soti a, p ap fè nou fè bak. Nou konnen 7 jiyè 2021, 7 jiyè 2025, sa ap bay prezidan Jovenel 4 lane depi yo asasinen l. Kèlkanswa sitiyasyon an, randevou a kase devan kay prezidan 7 jiyè 2025. Dezyèmman, sa nou vle denonse, n ap denonse kontinite k ap fèt nan kad asasina Jovenel Moïse. N ap gade Ariel Henry ki te enkilpe, ki te, ke tout moun konnen ki enkilpe, ki pa enkilpe, ki endekse nan asasina a. Li te gen ledesans apre mobilizasyon popilasyon an pou l te di 7 jiyè fèt pou yon dat ferye nan kad asasina, komemorasyon asasina Jovenel Moïse. W ap gade, gouvènman sa k la, CPT, santi fò a, yo mete egzamen. Malgre lekòl, lekòl klasik, lekòl primè, lekòl eksetera poko fin konpoze, Leta ap fè egzamen san lekòl poko fè, san lòt egzamen poko fèt, Leta ap kouri fè egzamen yon fason pou l banalize 7 jiyè 2025 la. Nou pa ka di timoun yo pa al konpoze paske se yo k ap pèdi l, men pandan n ap konpoze nan lekòl la, konnen se yon gouvènman ansasen, kriminèl ki la a. M pa vle kontinye pale de gouvènman sa k la paske tout sa m te di yo, Si laprès temwen dakò, vle avèk, aksepte avè m, y ap wè ke tout sa m te di de mesye dam 9 tèt ki la a, yo vrè. M te di gen 9 vòlè ki nan tèt peyi a. Se kounye a m wè kèk pè ap sekwe kò nan omeli ap di 9 vòlè. Men, kòman n konprann ke peyi a, nou gen yon peyi, si w pa vòlè, si w pa vwayou, si w pa delenkan, yo, ou pa jwenn sipò sosyete a. Vwala ke m vini a dè dokiman de moun ki gen manda dame dèyè yo, de moun kote enstitisyon k ap mennen ankèt kont la kòripsyon, kont vòl, detounman de fon pwodui rapò voye nan pakè, pakè sezi, li transfere dosye moun sa yo nan kabinè denstriksyon. Kabinè denstriksyon egzamine l mete manda damne dèyè nèg yo. Nèg yo, Fritz Jean pase anba fil, anba fil sou fwontyè. Li pa pase nan èpòt pou yo pa pran l. L al Sendomeng, de Sendomeng tounen l tounen, yo mete l nan bagay yo rele Akò Montana. Kote fout, te gon ameriken, yon diplomat te konn vin la pou ankouraje moun nan Montana. Food, kòman l te rele? Food! Food la te vin fè pwomosyon pou nèg sosyete sivil sa yo te vin la. N ap gade jodi a, sèl ti regrè m genyen, m regrèt m te konbat 3 brakè yo. Paske pou mwen m te panse Gérald Gilles, Vetilè avèk Smith Augustin te konn vòlè. Doktè pa ka konn fè chif ke ekonomis. Fritz Alphonse Jean, nou rele pou 20 milyon goud, epi Fritz Alphonse Jean al vòlè 400 milyon. Jodi a men kote nou ye. Ebyen, m fè konferans maten an dabò, 1. Ki akse sou 2 pwen. Mwen gen 2 lòt ti vòlè, 2 lòt ti delenkan ki atake m pandan m malad. Pandan yo konnen m pa la, pandan yo konnen m an difikilte, yo atake m sou baz m pa p la pou m reponn yo. M di premye pwen an se 7 jiyè n ap tann tout moun devan kay prezidan an nan kad komemorasyon asasina prezidan Jovenel, menm lè nou pa fè anyen fòk nou la, fòk nou kanpe la. E dezyèm pwen an se pou m reponn, m vin a dokiman sa yo la, nou wè ki la yo, pou m reponn yon ti vòlè, yon ansyen chèf, yon ansyen gang, e mwen menm lè m di gang, m pa konn voye moute. Wè anvlòp ki nan men m yo, se de anvlòp de moun ki ban m manda pou m te ede yo nan de dosye kay ke yon seri de gran nèg vòlè pou yo. A mon grand étonnement m ap gade sou rezo sosyo yon ti delenkan ki te rele John Colin Morvan men ki se ansyen manm yon gang ki te pran nesans Dèlma 19. John Colin Morvan se manm gang ki te rele San Presyon Dèlma 19. Manman John Colin Morvan t ap vann nan mache Akayè. L ale l vòlè yon galon lwil yon lòt machann. Yo kale manman Morvan avèk savon, ba savon. Aransèl, aransò, tout sa yo jwenn yo kale l avè l. Bat manman Morvan. Morvan k ap fè tèt li pase pou lansè dalèt. Morvan ki te fèmen nan lapolis, ki vòlè telefòn, yo mete l deyò. M pa vle pale pou Morvan, men m vle pale pou Normil Rameau. Kòman pou m gon nèg ki direktè jeneral polis nasyonal? Epi kiyès ki zanmi l? Kiyès k ap fè pòt pawòl li? Kiyès k ap pale pou li? Yon nèg ki te fèmen nan akademi, yo mete l deyò pou vòlè telefòn. Yon nèg manman l t ap vann lwil, t ap vann nan mache Akayè. Manman an mete, yo arete manman an, yo kale manman an. Y al fèmen l nan, lè sa se pa t komisarya, se te kazèn. Papa l te pastè, papa al peye. Mwen konvoke non sèlman laprès pou pèmèt peyi a konprann ke Rose Bonjean pa moun ki konn nan bagay wong, ki nan vòlè kay, men Rose Bonjean gon ansanm de dyaspora, ke yon ansanm de endividi nan Dèlma ki gen akwentans leta k ap mache vòlè byen yo, e moun sa yo ban nou manda e pou nou akonpanye yo. Men akonpanye yo, se sezi kabinè davoka pou yo e pèmèt avoka fè pwosè pou yo, pou avoka degèpi moun yo, rekipere kay yo, pèmèt moun yo jwenn kay yo. Se poutèt sa, maten an nou fè konferans lan, 1, pou nou anonse peyi a, n ap tann tout moun 7 jiyè devan kay prezidan an, 2, denonse kanpay k ap fèt pou ta denigre, pou ta mete nou nan sitiyasyon ekstrèmeman difisil pou nou pa kontinye. Gen yon nèg ke li menm li okouran ki te fè pati yon baz gang ki te rele San Presyon, yon nèg ki te fèmen nan lapolis, yo mete deyò pou vòlè telefòn, yon nèg ki gen depi l rantre nan Ayiti. Ebyen medam e mesye se tout enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou, n ap wè ankò nan yon pwochen videyo. Pa bliye abòne, pataje, like, kòmante. Di sa w panse, ou lakay ou. Tout peyi gen leta, an Ayiti gen kras kaka, an Ayiti gang se fyète avèk yo DJ Fils-Aimé. Gang yap bay pèp la move jan, avèk jan yo jwenn bon jan, tout lòt peyi gen viv ansanm, an Ayiti se gang a leta ki viv ansanm. Pèp la nan lari lap dòmi, pèp la nan raje lap dòmi, nan tout fenwa yo anba lapli, leta. kouri. Gouvènman gang, lapolis gang, prezidan gang, premye minis gang. Tout peyi gang, woy, woy. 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 Tout peyi gen Leta. An Ayiti gen kras kaka. An Ayiti gang se fyète. Avèk yo DJ Fils-Aimé. Gang y ap bay pèp la move jan. Avèk jan yo jwenn bon jan. Tout lòt peyi gen Viv Ansanm. An Ayiti se gang a Leta ki Viv Ansanm. Pèp la nan lari l ap dòmi. Pèp la nan raje l ap dòmi. Nan tout fènwa yo anba lapli. Leta Viv Ansanm ap yo kouri. Gouvènman gang, lapolis gang, prezidan gang, premye minis.